bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè l chaje bagay. Quel contrat? Ça fait plus, Estimation. Plus que 3 ans. Ça fait plus que 3 ans mwen kabann nan. Wi. Kouran, depi lè m bay kouran. Sa fè kèlke tan. Kèlke tan. Sa fè konbyen? Bon, on 3 an paske. On 3 an depi m bay kouran. Anpoul yo te konn fonksyone deja, epi li pa fonksyone ankò. Sa deja gen 3 an nou pa gen ni kouran, nou pa gen ni kabann, ni twalèt yo an movèz kondisyon. Men ki kantite polisye ou gen la ki bezwen? Nan de sèvis ki bezwen sèvis sa, ki bezwen dòmi. Gen 200. 200 polisye bezwen la. Non, le soir. Le soir. Le soir, wi. Bon, efektif la. Ou pa la menm, hein? E, wi, yo divize pa seksyon. Sa vle di, sa m bezwen konnen, konbyen polisye pou gen dòmi le swa? Sa se nou fè pa lè. Paske y ap travay, men yo gen pou yo repoze pou demen. Yo repoze pou demen maten. Men sa vle di, an prensip, konbyen li ou bezwen pou gason, konbyen li ou bezwen pou fi a bò nou? Nou ka bezwen 120, 130. An tou, an tou. Sa vle di ant sal sa a e lòt sal la. Sa gen plis ke 3 an nou pa gen. Prezidan, wè sou obsèvasyon la, y ap konstate pa gen moun ki konn de polisye pou. Trè byen. Men nou konnen ke, sa vle di lè n di chèk nou an, nou pa, nou gen 2 mwa aryere nou pa touche. Oubyen se ogmantasyon salè? Ogmantasyon salè. Trè byen. Prezidan, nou gen madanm, nou gen pitit. Nou konnen gen de efò ki fèt de tout prè jodi a, nou wè sou kominike a, de avril a jodi a, nou pa t janm touche prim de risk. Ou swiv ke nou fè yon efò sou sa, e ou swiv ke tou n ap gade pou nou wè, paske se kounye a nou kreye menm fon anndan Leta. Paske se kounye a n ap gade pou nou wè si lapolis, nou tout ki la se ti pèp la nou ye, pa vre? Nou soti nan katye pou nou wè kouman pou nou fè pou nou amelyore kondisyon lavi pa nou. Men fò n pa bliye, mwa sa fè 17 mwa depi ke ya nou enstabilite, depi ke ladwàn ak DGI, de enstitisyon ki la pou rantre lajan pou Leta, yo pa nan kondisyon nòmal. Non, men tande, tande, pou l fèt pou nou, mwen te mande poukisa polisye pa nan zòn nan. Yo di m se paske gen 6 pousan pou polisye a peye e gen 6 pousan pou se patwon an peye. Kiyès ki patwon polisye? Se Leta. Mentnan, kòm sitiyasyon ke n ap viv la, sa n ap touche a, nivo kote li ye a, se pou sa nou te mande pou ke Leta pran chaj pou l peye 12 pousan. Men nou di sa nan mwa mas ou avril. Men fò n pa bliye pa janm gen yon gouvènman jiska prezan. Nou poko janm gen yon lòt bidjè. Paske daprè kalkil yon gwo mesye save yo te fè, Leta t ap bezwen 1 milya goud pa ane pou l mete pou nou, ki k ap pèmèt nou menm pou n vin kapab trete nan LONA. Paske LONA ki gen 495 mil manman n, sa vle di ouvriye malere k ap kotize, lajan an nan men 22 moun. Nou tande m te di sa avan. Sa vle di jodi an fòk nou menm nou ta kotize tou pou nou vin ka trete. Men pou nou kotize a, se yon bagay senp li ye. Nou pa, ti sa n ap touche a, yo pa ka pran 12 pousan sou li ankò. Non, men se pou sa m di nou sa. Sa vle di, kòm yo pa ka pran 6 pousan pa 12 pousan, Leta gen pou mete 6 pousan, nou menm nou ta gen pou nou mete 6 pousan. Se pou sa, mwen mande pou ke 6 pousan pa nou an, pou Leta ka pran l. Men pou l fèt, fòk gen yon gouvènman, fòk gen bidjè. Paske se nan bidjè a pou yo mete kòb la, k ap pèmèt nou kounye a pou nou dè kotizan, menm jan ak tout lòt kotizan, pou nou dè asire pou yo. Lè sa a, si nou gen yon ti kay nou bezwen bati, menm lè yon gwo nèg prete, ou konnen mwen menm m pa renmen moun menm pèsonn, men nou konn bagay. Prezidan, yon dènye, yon dènye. Gen 6 mwa ke nou pa ta nan lari politik la. Paske nou menm se pwomosyon 29èm pwomosyon ki fenk ki soti a. Septanm ane pase, se poko fè nou 1 an, men yo te 6 mwa an ke yo fè. Antouka, mwen, se sa k fè m vin la, pou m tande nan zòrèy mwen. Nou konprann? Se pa mwen ki te di m. Nou konprann? Sa fè nou wè lè l ye a la, m debake la pou m tande pwoblèm 29èm. M konn gen moun la k ap pran nòt, pa egzanp, gen moun k ap pran nòt pou mwen. Pwoblèm 29èm nan, li gen 1 an, sa vle di nou pa touche oubyen nou pa genyen? Nou gen 6 mwa ke nou pa touche nan 1 an ke nou genyen. Arriéré. Nou gen 6 mwa arriéré de salè, 29èm pwomosyon. Nan 1 an nou gen depi nou gradye. Wi. Ok. Epi, lòt, sa vle di m vle di polis nan an jeneral, se yon ti, ou konprann? Sa vle di pandanstan jodi a, nou tande tout sa ki pale, pa vre? Sa vle di se pi gwo manipilasyon ke peyi sa pa janm konnen depi l egziste. C'est la plus grande manipulation de l'histoire de ce pays. Sa vle di manipilasyon sa a, li fè yon moun ki sot nan mitan nou, nan 2 zan 9 mwa, yo ta ka fè nou, ta ka tiye moun sa a. Pa vre? E poutan, moun nan vini, li pa t janm fè sa l deside fè depi 22 jou ke m kòmanse fè l, ke m ap di nou pale la, wi. Nou te toujou ap mande pou m pale. Men m te pran desizyon kòm yon òm deta, gen bagay m pa t dwe di, jodi a m ap di nou. Sa w sot di m nan, m ap di w li, ogmante lajan lapolis, mete lapolis nan yon sitiyasyon kote pou polisye a santi li ere, kote ou kreye lespwa nan mitan polis la, men w konn sa k ap sa k pral pase. M pa la pou m vin ba w manti jan moun ap di w ke m ap bay manti. 100 nèg k ap vin ba w manti, 100 moun k ap vin di w sa k pa sa. Jodi a, ou gen yon peyi kote, kòm polisye, ou te gen dwa touche sa w ap touche a. Men si w te jwenn akonpayman sosyal, si w te jwenn, si pitit ou, pa egzanp, lè pou l t al lekòl, ou pa t konn anyen de li. Lè pou manje chak jou, gen de pwoblèm ou pa t konn, ou pa t genyen, ou pa t ap gen pwoblèm sa. Pou m vin di w yon grenn bagay. Nou wè wout kote nou prale a? Ou konn tande yon teren glise. Se tankou yon mòn w ap monte epi toule kat kawotchou li pati nèt. Men se yon chwa m fè. M te ka fè lòt la, men se sa m fè. E chwa sa a difisil anpil, paske poukisa l difisil, se ke ou gen anpil moun ki p ap konprann li kounye a. Wi. Men y ap gen pou konprann li yon jou. Paske pa gen peyi, gade nou rive la, gade sa k pase. Kòman pou konprann yon komisarya nan fènwa? Sa nou, se, pa, pi gade se nèg Kafou ye, tou, nèg Kafou. Wi, m konnen. Sa vle di, pou rive nan yon komisarya kote pou wè 3 zè di maten komisarya fènwa. Epi sa pa di pèsonn anyen. Epi yon peyi gen 300 jou solèy chak ane. Sa vle di ou panse ke m vin la a, epi mwen menm m pral dakò pou m ta vin tounen la an desanm, pou komisè k responsab komisarya sa a, pou ekip pa m nan vin chita avè l pou di, konbyen kòb yon sistèm solè ap koute? Ki pou ta fè solèy la pwodui kouran pou lari an? Se pou yon bagay k ap koute yon fòtin wi. Men nou nan sal la, se pa nan oditoryòm nou ye non, mesye. Bon, m pa rete la. Se yon dòtwa, wi, kot kabann yo? Responsab la sot di. Ap tonbe la, gout ap tonbe nan zòrèy nou la. Depi lapli la, gout chè. Responsab la sot di m depi 3 zan, plis ke 3 zan, pa gen kabann la. Men ou menm ou di m kout sa vle di si w di bon. Men gon fi la, sa vle di mesye dam. Sa vle di, si w di m goutyè, sa vle di la koule tou? Wi. A ben se sa m di nou wi. Kouman nou konprann ke nou ka pran on, m gentan gen 2 zan 9 mwa prezidan, m pa retire tèt mwen. M te vin la deja. Lè m te vin la, men pèsonn pa t vin montre m la lè m te vin la. M pa t rive la. Se lè m rive la a, m wè on pakèt gwo tèt. Fizi lòbèy. Mwen menm konnen pou kòm m sou wout la. Se di m pran wout la m vin wè m pou kont mwen. Se di pou m di nou jodi a, sa yo, pandan n ap pale tout sa pou chanje yo ki enpòtan, men sa li pa posib. Sa m wè la. Sa vle di se nan oditoryòm mwen ye la, se pa nan dòtwè m ye la. M sot ap gade twalèt kote pou. Non, sa fi a, sa fi a yon liks, wi. Sa fi a yon liks, wi, m pa konseye w. Antouka, sa m vle di nou, mwen vin la, m konn lè sa, m konnen m pa t ap jwenn komisè a, men responsab de pòs la, m ap voye l pou vin chita avèk komisè a. E M ap al mande premye minis lan tout suit, lè m di m ap gen yon ekip, m pral mande misye, ki se chèf CSPN nan, sa vle di ki se chèf nou nou tout, pou ke nou kòmanse avèk komisarya Omega a. Sa vle di pou dòtwa a ka fèt, pou ka gen limyè avè l, pou pale de twa a ki koule. Mwen wè twalèt yo, pou ke ka gen bon twalèt la, si gen rezèvwa ki pa sèvi, pou ka gen rezèvwa ki ka pran dlo, ki ka pèmèt twalèt yo, yo desèvi. Paske se pa posib. Premye bagay lè yon moun ap viv, sa ki enpòtan pou moun nan, se bezwen fizyolojik li. Men si menm bezwen fizyolojik li, li pa ka fè kote li la, kòman se fè? Monchè, jan w ap viv la pa bon, e pa sa m vin di w la. M vin di w ansanm avè m, ann wè kòman pou n chanje l. Paske li pa posib la a pou nou yon dòtwa epi se yon oditoryòm li ye. Paske si se yon dòtwa, kot kabann yo? Alò pou m yon moso kapèt, se sa k dòtwa a. E m panse lè m vin la a, m pa vin la pou yon komisarya. M vin la pou tout komisarya ki nan peyi a. M vin la pou tout sou komisarya ki nan peyi a. Sa vle di premye minis lan k ap gade m, k ap tande m la, direktè jeneral polis la k ap gade m, k ap tande m la, yo oblije, apati de sa m wè la, paske sa m wè a la, mwen m pran chaj. Rès yo, pou yo menm pou yo jwe wòl yo. Kèlke tan, kòmandan, sa fè kèlke tan. Sa fè plis, plis ke 3 zan. Sa fè plis ke 3 zan nou pa gen kabann la. Wi. Kouran, depi lè nou pa gen kouran. Sa fè kèlke tan. Kèlke tan. Sa fè konbyen, konbyen? On 3 zan paske. On 3 zan depi pa gen kouran. Anpoul yo te konn fonksyone deja, li vin pa fonksyone ankò. Sa vle di sa gen 3 zan nou pa gen ni kouran, nou pa gen ni. Ni kabann, twalèt yo an movèz kondisyon. Men ki kantite polisye ou gen la ki resevwa? Ki de sèvis, ki bezwen sèvis sa, epi ki bezwen dòmi? 200 polisye bezwen dòmi. Le swa, le swa, le swa, wi. Ou pa la menm, hein? Wi. Yo divize pa seksyon. Sa vle di, sa m bezwen konnen konbyen polisye pou gen dòmi le swa? Sa ke nou fè, nou fè pa Paske k ap travay 1 è edmi ki antre jis repoze tou. Ki repoze tou demen maten. Men sa vle di, an prensip, konbyen nuit ou bezwen pou gason, konbyen nuit ou bezwen pou fi a pou Mwen, prezidan, si nou ta fè 40 jou, nou ta fè semèn, nou ka bezwen 120 ou 130. An tou. An tou. Sa vle di ant sal sa a e lòt sal la. Sa vle di sa gen plis ke 3 zan nou pa gen. Prezidan, wè si obsèvasyon la, y ap konstate pa gen moun ki gen jiskes. Peye polisye pou ou. Trè byen. Men nou konnen ke sa vle di lè nou di chèk nou an, nou pa, nou gen 2 mwa aryere nou pa touche. Oubyen se ogmantasyon salè? Ogmantasyon salè. Trè byen. Prezidan, konnen gen madanm gen pitit. Nou konnen gen de efò ki fèt ki kwè jodi a, nou wè sou kominike a, de avril a jodi a, yo pa t janm touche prim de risk. Ou swiv ke nou fè yon efò sou sa. E ou swiv ke tou n ap gade pou nou wè paske se kounye a nou voye menm fon anndan Leta. Paske se kounye a n ap gade pou nou wè si lapolis. Nou tout ki la se ti pèp la nou ye pa vre? Nou soti nan katye pou nou wè kouman pou nou fè pou nou amelyore kondisyon lavi pa nou. Men fò n pa bliye, mwa sa fè 17 mwa depi peyi a nou enstabilite, depi ke ladwàn ak DGI, 2 enstitisyon ki la pou antre lajan pou Leta, yo pa nan kondisyon nòmal. Non, men tande, tande, pou l fèt pou nou, mwen te mande poukisa polisye pa nan ONA. Yo di m se paske gen 6 pousan pou polisye a peye e gen 6 pousan pou se patwon an peye. Kiyès ki patwon polisye? Se Leta. Mentnan, kòm sitiyasyon yo t ap viv la, sa n ap touche a, nivo kote li ye a, se pou sa nou te mande pou ke Leta pran chaj pou l peye 12 pousan. Men nou di sa nan mwa mas ou avril. Men fò n pa bliye pa janm gen gouvènman jiska prezan. Nou poko janm gen yon lòt bidjè. Paske daprè kalkil ke gwo mesye save yo te fè, Leta t ap bezwen 1 milya goud pa ane pou l mete pou nou,